ba w manti, se premye fwa m jwenn yon nèg dous konsa. Yo, lage men m, lage men m non menn. Lage, lage men w. M pa dous mwen menm non. Ou dous papi. E sa w gen la? Yo, mwen te m la pou lage m ale non menn. Gen lè m pa lage w, m pa oblije non. Ou pa mwen sa menn. Yo, men, e, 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 mete men la. E jan w dous la, men atè. Mete men la. Lè m bezwen fonksyone. Lè m bezwen fonksyone. O, tande nèg la dous wi. Apre sa, cheri, m p ap dakò pou nèg ap ouvè ti koko konsa, mwen lè m bezwen, mwen konn nan basen m ape tonbe. Gen dous, gen dousè pase dousè. Yo men, gason, gason, yo men, nou gen. Non, non, si m pa dous la, m ap fout tiye w, la, men. E pa fout lajan m ki nan men w la, e pa fout lajan m ka w la. E koko m nan li, èske m ka fout lage a ladri? Kòman sa m pa a koko m nan li, li kò m ap trape. Mache papa. Lè m fout lage. Yo, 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 Yo deja koke madanm de, yo deja koke madanm de. M pa pale ankò non, men m pa pale ankò non, men. Nan men. Men mache bouzen. Bouzen? Wo, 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 men misye ale kite. M sot wè ti bout la, fò m. Kèt men. Wè m, wè m, wè m pito, pito, m ti jan la. Wow, LNG Beats, yon lòt vibe. Bonsoir. Hey! Ah, manman, m pa konprann. Sa k pase? Vè gason sa, sa l nan pou telefòn li fèt? Ah, bebe, monchè. M pa jwenn telefòn fèt non, cheri. Ou konnen m pa gen tan, cheri. M ap reponn biznis mwen, m pa gen tan. Tande, tande, manman. Kijan m fè pa reponn ou konsa? Ah, cheri. Bon, nou pale chak jou. Non, non. Cheri, ou konn relasyon pa konsa. Relasyon pa fèt konsa. M konnen li pa konsa, babe, men nou pale chak jou. Ou konnen prezans ou konte anpil nan yon relasyon. M konnen sa, m konnen sa, men. E sa k tonbe, sa, m pa reponn ou menm non. Akoz m pa gen tan, m ap rete nan kay aktivite. Aktivite kisa? Nan kay kote m te ye a, m pa ale ankò. M cheri, m te raple m m t ap nan kay. Kèt! Ou rate yon epizòd. An, ou pa nan kay la ankò? Non. An, m te wè ou pa t nan kay sa. Sa va, sa va. Wi, wi, wi. Cheri, m te di w m te gen yon de chanm kay m t ap fè. Ah wi, m te di sa. Kounye a se ladan mwen ye kounya. Ok. E a pa kontwòl. Menm kòb ou pa voye pou mwen ankò. Ah, cheri, cheri, konnen m cheri. Ah, sa vle di, ou wè jan m ye la, sa vle di efò m ap fè, m ap fè, m ap fè pou chak jou m sou kounye a. Menm yè ki yè m sou. Ebyen, bagay yo bon pou ou chak jou. Se bagay yo bon pou ou de. Non, e, sa k fè sa, gon ti dam nan zòn kote nou ye a ki. Sa ti dam sa gen la pou ou? Ah, yo ke manzè a di, bagay sa ba moun tèt chaje. Se vre? Ou konnen bagay sa pa abitye fèt nan zòn nan. Ok. Antouka, e, se sa m te rele pou m te di w. Epi, fò m gen kontwòl manman m. Fò m gen kontwòl, cheri, w ap kontwòl mwen kounye a. 24 sou 24, w ap gen kontwòl. Bon, ok. Dakò? Ebyen, bon, men kontinye bèl madanm mwen. Ebyen, ok, cheri. Cheri, ou vin fè m renmen w plis. Poukisa? Pou jan w ban m plezi an. Waw. Ou konnen m renmen w anpil. M konn sa, e mwen menm tou m konn sa. Yeah. On sipriz m te vle fè w, m pa, ou kwè m oblije di w sa? Ben anfèt non, lè w fè moun yon sipriz, ou pa di l sa, jisteman w fè l sipriz la, nèspa? Cheri, fò m ta di w sa. M gen plan maryaj pou mwen menm avè w. Maryaj? Yeah. Anfèt, m poko wè sa kounya. E vre? Kòman sa? Kwa? M jis poko wè maryaj kounya, se tou. Ebyen ou pa renmen m vre? Se pa la kesyon de renmen ou pa. Pou jan m fè w konfyans, m ap viv fidèl avè w, m deside viv avè w sèlman, men m te panse se moun pa m nan epi w di m ou poko bezwen ou poko bezwen maryaj. Èske m di w m pa moun pa w la? Men non, sa w di m la fè m santi ou pa moun pa m lan, kòman m fè pwopoze w maryaj pou w di m ou poko prè? M ka toujou poko prè cheri, ok. Pa di m bay dous mwen an, bay lòt nèg ladan l non pandansetan mwen m ret fidèl avè w. Ben anfèt, m pa di w gen anyen m bay nèg ladan l, men anfèt, m pa pou sèl, ou konn sa. Ben, ou fè m an dout de ou. Paske gon bagay kòmsi m wè tout timoun 2000 yo ap pale de li lan. Se krèy la kòmanse, krèy la kòmanse. Fè pa di moun an bagay sa, cheri. Si m ta vin okouran moun an bagay sa, mwen m p ap ba w manti. M pa oblije di w sa m pral fè w, men w gentan konn tout sa k ka pase w. Men m se yon fi, a nenpòt kèl moman m ka anvi konnen kisa krèy la. M pa dakò cheri. Yo, bagay yo konplike, papa. Sa k pase ankò? Ay di mwen menm ki pou di w sa k pase, menn. Ah, monchè, w pase m nan tenten, monchè. Yo! Ebyen, ou pa te reflechi anvan w te fè m fè bagay sa, baz. Ou pa konnen nenpòt, ou pa konnen sa te gen ki te pale kanmenm. Mwen te gentan konnen. Ou ban m fon bagay, mwen fè l. M pa konnen. Imajine w menm nan lari kounye a, se anba kach nen m ye, pou moun pa ka gen kontwòl an nèg. Hein, imajine w menm. E a vre monchè, sa m met anba kach nen fè mwen sispèk ou rapid vit. Pa gen moun ki Non, deja ou konnen m pa abitye nan jan de bagay sa yo, se vre, m gen zam. Men zam nan m gen pou m pwoteje tèt an, men pa pou m tire moun. Yo, shit. Pa t janm gen moun ki te fèt ou abitye non frè. Damn, damn, damn. On jou pou abitye frè, on jou pou abitye. Wè la. Bon, kounye a kisa n ap fè la menn? Paske nèg nan blòk an m yo, yo, nèg yo konnen bagay la. E m tande nèg yo di, fò yo jwenn moun ki fè krim nan. Paske mwen, e ou k te fè krim nan. E ou k te fè krim nan, se vre nou de k te la. Men ou konnen e pa pou sa m ap abandone, ou wè m di w la. Men, si toutfwa y ap nan konnen moun ki te tire a nèg yo, n ap wè cho nèg. E se ou ki te fè krim nan, bagay yo grav nèg. Cho cho nèg yo frè, cho cho nèg yo wè la. M tou mache avè machin nan la frè. Nenpòt moun ki fè l, m di nou dezyèm atè nou dèyè nou pa jwenn bèz wè. Wè sa m di la frè. Ay di w. Oh. Tout nan lari a gen bagay sa menn. Epi sa w tande a manch nan menm nan. Jiska prezan nan manman masisi a. Ay nan mi toujou nèg sa. Mare pwen nan men nèg, mare pwen nan men. Ay manman zè t ap ban m pwoblèm. Pa manman masisi, bon kanmenm li di fanm mwen mwen se m di fanm. Mwen pote konsèy pou ou. Kòkò pou e pase si dezyèm e fon kout dwèt anwo la papa. E frè lakay ou yo jwenn lakay ou la papa. Ou non cho. Ou non cho. An pasan cheri m pap ka rete la ankò non paske ou konnen m gen lòt street pou m jere anfèt fò m ale. Ou prale kite m cheri? Ou pral manke m. M konn sa. E ou menm tou. Antouka, ale non cheri. Ouff. Bon daprè l menm sa l panse men. Shit. Non cho fò mwen mafya. Antouka menm depi lòt jou, yo, depi lòt jou m pa ka fon ti koke baz, m pa ka fon ti koke se nan mawon m ye. Nèg anm yo, shit, nèg ap fè krèy anwen la m pa ka konnen non papa. M pa janm fon plimen depi lòt jou, m pa janm mouye ti kòk anm non nèg. Shit. Yo antouka baz, e nan lari a nou ye la bon m pa konn, m wè w la m pa konn sa w ap jere. Se èske n ap fè n ap tou fè tout yon fwa. Bay yo fò nou mete nou pridan. Anyen m pa kwè moun yo ka kontwòl nou monchè. Nou fon krim nou fè nèt moun pa janm kontwòl nou G. Moun pa janm kontwòl nou. Kiyès k ap konnen? Lè nou t ap fè krim nou pa janm ki te la. Hein? Nou fon krim nou tiye malpwòpte nou tiye nèt. Si yon moun poze nou kesyon bal nan mouda pi rèd. Bal tèt on fwa. Bon kouman se moun ki pa Mwen nèg anm ap fè ka m ap fout trayi bal tiye yo bezwen m tiye yo. Gen lens, gen ach papa krèy mwen. Nèg sa yo mwen pran pòz ba m ap tire tout. Kite yo, mwen dem trayi yo, e pa bon pou yo. Kite yo, yo an nou vle. Y ap regret pa gen. Pa prale. Wow, LNG Beats, yon lòt vibe. Bon cheri, e pa si m pa renmen w tanpri. Sa k pase menm? Bon, ou konnen, akoz bezwen, ou konnen pou bezwen la, di pa bezwen sa. Nou pa ka. Ok bebe, pou m byen di w, m vin la pou yon rezon byen bizar. Non, depi se ou menm mwen ka pale avè w. Sa k pase? Wi, ou konnen m renmen w anpil so. Ou konnen si akoz de ou fè m chanje vi m t ap renmen. M bezwen nou pran yon desizyon ki trè serye. Sa vle di si m marye. E, ou konnen mwen menm, depi toujou, desizyon ou vle pran an, ou konnen m pa t ap janm ka refize. Men gen yon ti pwoblèm, ou konnen, mwen pa gen tan prepare pou sa. Ah cheri, pa gen kesyon de prepare. Bon mwen renmen w, ou renmen m. Kisa k pwoblèm ankò? Pwoblèm nan se ke fòk ke, anfèt, ti sa nou te konn gen nou te konn ap fè krèy. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Dayè tout sa m t ap fè a, tout sa m t ap fè yo, m pa t ka. gaspiye lajan ou te gen kay. Ou pa bezwen enkyete. Sa vle di, ou wè l ap bèl, antanke mwen, mwen se yon gason, bon, m pa twò konpè, epi bon, pou m fè yon maryaj, epi se mwen k ap depanse sa pou mwen. Ou p ap marye? E pa paske m p ap marye, epi bon, ou konnen m ye pou. Sè a Bondye se Letènèl ki voye m Ayiti la menn. Pwason se gen grenn menn. On sèl pase m boule 75 mil gazo. E fanm lan banm sèvis se m t ap mouri dèyè a mesye. Yo Dominiken yo, Dominikèn yo pa menm dous menm. Fanm ayisyèn tèlman dous mwen m sezi. Bonswa. Bonswa. Eskize mwen paske m wè w kanpe, m pa konn sa w ap fè, m deranje w. Non, m ap fè anyen, m jis kanpe, m ap tèks nan telefòn mwen kòman. Ok. Yon pwoblèm m gen la. Sa vle di, chak moun m wè, m toujou ap poze kesyon pou m wè si yo ka ede m. Paske m gen mennaj mwen m ap chèche, si m raple m, sa fè 3 jou m ap chèche m pa ka jwenn li, silvouplè. Se vre. Ou pa ka ban m yon ti enfòmasyon de sa? Ou pa tande kenn moun ap pale sa sou lari a, di konsa y ap chèche yon moun yo pa twouve l? Non, m pa tande sa non, paske m pa ba w manti, m fenk ateri la sot Santo Domingo. M poko tande sa. Sa vle di se Domingue ou sòti? Wi, m fenk vin la menm, apèn m gen 2 jou la wi. Ok, sa ka rive. Ou ka sòti Sendomeng, apre sa ou ka tande y ap pale de sa. Jis ke kòman ou ka ede m? Paske m gen pwoblèm, m pa konn sa pou m fè. Tèt mwen kòmanse cho, m pa konn sa pou m fè. Ah bon? M ka ede w de tout fason. Yon bèl moun tankou m pa panse ke ou ka ba tèt ou pwoblèm ke pou yon nèg ou pral marye avèk li ou pa wè l. Sa k te di w ke nèg la te renmen w? Si nèg la te renmen w, m pa kwè nèg la t ap sere non. Dayè menm la, m pou kò m. Yon bèl moun tankou m. Èske w ap marye wi ou non? Ben, m ap marye men se pa kounye a. Kòman se pa kounye a? Sa vle di ou pa renmen m, ou plis renmen vi m t ap mennen an? Bebe, ou panse ke si m te renmen vi w t ap mennen an, m t ap di w pou soti ladan l? E kòman fè m mande w maryaj ou pa dakò? Eseye konprann m, silvouplè. Pa manyen m, kòmanse enève m la. Oh! Nou vrèman pase la. Ok, imajine w, bon m di w. Pa manyen m. Ok, kòman fè? Ou pa renmen m? Wi, kijan m fè m pa renmen w? Ou pa ka konprann mwen tou? Konprann mwen kisa? Pandan se tan m di w m pare mwen menm, m pare, m gen kò pou sa. Antouka, m p ap tann anyen nan men w la. Ou konn sa w fè, m ba w tan pou w reflechi. Swa ou dakò n marye, nou fè yon bagay serye oubyen w ban m vag mwen m chèche yon moun k ap Alò, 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 alò. Paske mwen menm lari a pa bon pou mwen. Tande, sa s on ak ou vin ansanm avèk ou pou enfliyanse m? M pa konnen non, m jis di w m ba w 2 opsyon, se swa nou marye oubyen nou kraze sa. A vle di pou renmen ansanm avè m fòk gen opsyon. Oh, tout tan sa nou fè renmen an, tout tan sa nou fè renmen an, ou bliye se depi lè m te nan kay la nou te renmen an sekrè, se aprè ou vin fè m chanje vi m t ap mennen an. Renmen an sekrè se pou bagay sa yo. Li pa yon bon bagay, men kounye a piske tout moun konnen nou sipoze marye. Antouka m pa dakò avè w. Ou pa, ebyen dakò cheri, ou gen 2 chwa, se swa ou marye oubyen nou kraze sa. Ou gen nimewo m sou sa w rele m. A vle di ou vye dò alò tout bon vre? Non, m pa kwè blag w ap fè. E pa alò tout bon? Kyèt. Ay. Ok banm di w byen, m pa t rive jiske la. Jis ke m bezwen, m ap chèche se yon moun ke m renmen anpil e nou deja planifye, nou fin fiyanse, se kote parenn mwen t ale, aprè sa m pa janm tande pale de li, m rele m pa jwenn li. M al mache sou tout lari a, m ale lopital, m ale nan komisarya, jis ke m pa ka jwenn yon bon deklarasyon. Aprè sa se de sa w ap pale m pa sipoze ou sot Sendomeng bay sa pa enterese m. Se m di w. Wè dèyè la, m chaje vèso nan menm la. M tèlman gen vèso la. De tout fason, nenpòt jan sa ka ye, depi w gentan avè m la, w gentan byen isi. Pase m p ap ba w manti, si misye te renmen w, m pa panse ke li t ap sere pou te marye ansanm avè w. M pa konnen èske sa posib menm mesye. Pa fè m al nimewo telefòn ou menm. Ok wi. Alèz. Bon, èske m ka rele w nenpòt kèlke moman, a kèl lè? Wi, ou ka rele m. Sa posib? An pasan, non pa m se Robenson. Ok, non pa m se Love. Anchante. Bon, M ap rele w. Bon. Si toutfwa w tande yon moun ap ekri non w nan lari a, w a di m. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, m ale wi. Mèsi pou sajès ou. Dakò. Bonswa. M pa konprann ou, bonswa. Sa w pa konprann nan mwen la? Talè, di m byen min. E m pa gen kontwòl min. Sa k pase konsa min? Se nòmal, ou pa rele m. Kòman se nòmal? Kòman w pa vle pou gen kontwòl min nan? Shit man. What the fuck de moun m pa rele w la min? Kòman m pa rele w la min? Sa w ye pou mwen? M pa konnen menm sa w konnen m ye pou ou a. Kaka mesye. M pa konprann ou non min. Sa w pa konprann la a? Vwala m pa konprann ou menm. M pa konprann ou kounye a. An m gon mennaj menn. Ebyen, se lè w bezwen lajan m ka wè w. Di m byen. Ebyen cheri, dayè m pa pral nan pil pale anpil avè w la, oke? Dayè ou pa wè m, ou pa wè m, sa k gen avè w? Dayè gon bagay krèy k ap regle la, m ka nan krèy tou, sa k poze w? Ebyen ou lage. Kounye a pye w lejè ou lage, w ale. E alò? M te konnen sa t ap fèt menn. Depi nan, m te wè m gentan wè m pèdi w, m pèdi w menn. Kèt mesye, m t ap tann frè a la, men l fè m, gad ki lè l ye, w al legliz la la mesye. Pa menm abitid nan konsa plen la plen plen pou Jezi. An moun ki te krèy ap fèt ou nan krèy. Ou poko pèdi m non men si w pa met pye dwat ou devan w ap pèdi m. M ap pèdi w. Kounye a la pou m wè w m pa ka wè w. E menm si m wè w nan telefòn m p ap ka gen kontwòl ou. E w pa konn wout kay mwen, w pa konn kote m rete. An m konn wout kay ou. Wi. Humm Fò m kòmanse mete may sou ou wi min. M ap kòmanse mete may sou ou, ou pa ka met may sou mwen cheri ok. Epi deplase min, ou gate sa la deplase. Antouka. Deplase! Fring, e menm nou menm sa wi, okipe w, m ap pran w. Fuck. Mwen, m pa konn sa m ta di ankò e kisa m ta fè ankò. Pase yon bèl fanm tankou Angela, m pa ka nan adiltè ankò, m pa ka kontinye. Fò m marye wi. Fò m tcheke pas la, ti pas la anlè la. Fò l ta fon maryaj pou mwen pase yon fanm tankou m pa ka rete nan adiltè. Ay, an bon, men pas. Bondye, bonswa pas. Bonswa. E la kòm m ta prale la pitit, m te vin kote w la, m pa konnen si w pa okipe, m wè w chita pou kò w. Sa k pase menm? Ou pa legliz la jodi a? Mesye eskize m, men antanke yon jèn gason. Ay! Fout Bondye, m ka chèche malpwòpte. M ka pa menm de pa menm de m wè liye sou w la non pat. Se kote w m vini la w ap vin antanke gason. Ou pa se yon fanm ki di w la, m rele Angela, oke? M pa w ap fè m demwalize sou w. Non, pa fè sa, frè. Nou pa gen dwa de fè m sa. Oh oh pas e kote m te vini la pitit ane di la m fèk apre marye la m gen fiyanse mwen la ale la m te vin kote w pou ka fè maryaj la pou nou. Ok bon eskize m wi men poukisa w oblije met tout bagay sa yo nan tèt ou? Non non se ale di la e konn bagay yo bay mond lan yon jan wòl yon jan tou nou pa ka si w ap fè maryaj la pou nou e pa sou sa pou pale son maryaj vin kote w ale vin pale e pa pou sa m vin regle. Men fòk di eskize m ban m di w son gason yo pa t oblije. Tonnè mesye baz Frè m. W ap gade jan m la m di w son ki m rele Angela m pa gason kòman gason Angela m rele. Angela. Wi non m kòmanse pa A. Ok. Bondye. So ou pral marye pa vre? Wi m pral marye m vin kote w pou fè maryaj la pou mwen. Ak kiyès ou pral marye? Ak mari m. Ak mari w kiyès ki mari w? Bondye. Tann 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 kòman fè mari w lan? Ban m di w. Pa bliye ke Bondye te detwi Sodòm ak Gomò. Wi, ale di. Tande, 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 m ap pale avè w. Bondye te detwi Sodòm ak Gomò. Se pou jan de bagay sa yo. Ki bagay li ye, Baz? Men pou jan. Èske se yon gason k kanpe devan w la? La, se yon gason m wè. Ou just mete fo makiyaj pou w sanble a yon fi. Mwen kounye a boule m si sa menm nan mwen la m taw, taw, taw. Non, si Bondye te ba w pouvwa, w t ap kapab fè sa. Ou pa respekte nou lè yon fanm vin kote nou. Si Bondye te ba w pouvwa, w t ap ka fè sa. Anben ok, Baz, bon, ale atann ou gentan wè bagay yo, ou konn bagay yo kòman yo ye. Ale di maryaj la m bezwen fè. M ap ba w 2000 dola ameriken. Non, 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 m pa jan de moun sa yo. M pa konnen m ka di w. M ap ba w 2000 dola ameriken pa pou fè maryaj la pou mwen. Non, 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 m pa tip de moun sa yo panse a, ok? Ay, fout Bondye. Lè a se Bondye m ap sèvi. Mete 500 dola wi. Non, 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 gade, ban m di w. Antouka, li t ap pi bon si ke w te chanje vi w. Paske li. Kòman chanje vi m nan? Ou ka yon fanm tankou m ou di m chanje vi m. Ki jan w vle m chanje vi m nan ankò la baz? Ok, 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 ban m di w. Paske m gen lajan wi. Ban m di w. Ou wè la. Mete 500 dola wi. Ou wè la, ou an kontravansyon ak Bondye. Paske sa w ap fè a la, li pa, Bondye pa dakò jan de bagay sa. Ou wè Bondye deja? M poko wè l. Enben w ap di m nan kontravansyon ak li. Men m santi, m ka santi prezans li. Ok. Enben pas ok. Silvouplè pas, si w ka fè maryaj la mwen fè l, mwen m ap mete 1000 dola kounya. M a ba w 3000 dola. Paske levanjil ke m ap fè a, se pa yon levanjil biznis. Ok? Se pa levanjil biznis. Sa vle di, si ke w vle marye, w ap chanje. Ah wi, ah wi, m vle marye a. Tande, tande. Wi, tande, w ap chanje. W ap chanje w. W ap chèche yon fi paske se yon gason ki Kòman sa tonnè Bondye, ou fout gade jan malpwòpte. Pral gen zen, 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 pral gen zen.